Imigrasyon fè ravaj maten an nan Sousou a, an Repiblik Dominikèn, depi vè 3 zè ap kouri nan 4 è di maten, selon enfòmasyon ke yo rapòte nou, Ayisyen ap pran rak e yo pran anpil, anpil Ayisyen maten an nan Sousou a. E non sèlman yo pran anpil Ayisyen nan Sousou a, nan Espaylat, an Repiblik Dominikèn maten an ankò, imigrasyon fè ravaj, medam e mesye. E non sèlman yo pran anpil Ayisyen nan Sousou a, nan Espaylat, anndan Puerto Plata, nan minisipalite sa ki rele Montellano, yo pran yon pakèt Ayisyen osi. Sa n ap gade la, se operasyon ki te fèt anndan Espaylat. Ebyen, videyo sa ke nou menm nou retounen afiche pou w la ankò a, se yon operasyon ki fèt anndan Montellano, anndan Puerto Plata, an Repiblik Dominikèn, maten an. Selon enfòmasyon ke yo ba m, yo pran timoun, yo pran granmoun, moun ke yo jwenn nan, yo foure nan kamyon pou depòte. Bagay sa a, li pase jodi a, nou konnen ki se vandredi 6 jen 2025. Gen anpil moun nan kòmantè ki ap di nou fòk nou bay dat la. Nou konnen trè byen enfo chak jou p ap pote manje kouche ba ou. Sa vle di si se yon bagay ki deja te pase byen lwen, n ap tou di w li depi okòmansman. Ebyen, jan n ap gade l la, se operasyon kontre Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn jodi vandredi a ki se 6 jen 2025 nan Sousou a, nan Espaylat, nan Puerto Plata, gen lòt zòn toujou. Men n ap chache plis enfòmasyon pou ou dabò avan nou pote yo pou ou. Pa bliye, nou se Enfo Chak Jou. Al abòne avèk nou sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou X, paske nou disponib avèk menm non an, Enfo Chak Jou News.